Ajan de sante, petèt m pa konnen, di nou kisa w ye, epi kisa w ap mande nan okazyon fèt sa la a? Bon, mwen menm nan okazyon fèt la, mwen se medsen jeneralis. Alò nan entèvansyon pa m m ap fè, nou ta mande pou MSPP kapab panse avèk zòn sa pou l mete yon sant de sante nan zòn nan. Paske zòn nan se yon zòn ki gen anpil moun, men se yon zòn ke ki imilye, moun yo pa wè, yo pa wè l. M te ka di Leta ayisyen pa panse avèk zòn sa, paske nan entèvansyon m ap fè, paske mwen m mache anpil etanke medsen, men m wè anpil pwoblèm ki genyen nan zòn sa sou plan sanitè, ebyen nou ta mande pou Leta, MSPP li menm, li fè yon entèvansyon, paske nan zòn nan gen yon seri de timoun ki malad, gen yon seri de timoun ki malad, yo di konsa ke gen sa ki gen 1 an, gen sa ki gen 2 zan, yo pa janm pran vaksen, yo pa janm vaksine, e gen sa tou, depi lè yo fèt, yo poko janm ka jwenn yon medsen, yo poko janm ka jwenn yon pedyat pou yo ta fè yon konsiltasyon de premye swen. Se nan sans sa, etanke medsen jeneralis, nou fè entèvansyon sa pou Leta, pou dirijan yo ki konsène yo, ta kab fè pran sa an chaj, pou yo ta kapab panse avèk popilasyon sa. Nan ki seksyon nou ye la? Nou nan seksyon Nouvèl Tourèn. Premye seksyon oubyen? Seksyon Nouvèl Tourèn, dezyèm seksyon. Non pa w? Non pa m se Doktè Pierre Jumelle. Dakò, mèsi. Di nou non frè m, sa w ap di nou? Nou salye laprès espesyalman e nou menm nou se yon jèn e nou se Dorlys Edouard, nou se kiltivatè. Pwoblèm ke nou rankontre nan zafè kiltivatè a, se nan pwa kongo nou yo. Lè nou fè jaden pwa kongo yo, nou nèk rete, nou wè tout pwa kongo nou yo, yo rete, yo mouri, san ke se pa avèk manchèt nou koupe yo, nou nèk gade, nou wè tout pye yo sèch. Nou gen pwa, nou menm n ap mande pou moun ki reskonsab sektè agrikòl la, li menm li panse pou nou sou pwa kongo nou yo, sou pwa nwa nou yo, paske nou wè gon maladi jòn ki tonbe sou yo tou, lè nou fin plante yo, epi wè maladi jòn nan tonbe sou yo, nou pa jwenn menm yon grenn ladan yo ankò, depi maladi sa yo fin tonbe sou yo. Donk kisa w ap mande avèk Leta ayisyen? N ap mande avèk Leta ayisyen pou yo panse pou nou sou sistèm agrikòl la, kòman fè jaden nou yo ap pèdi. Lè nou travay, nou mete angrè nan piman yo, aprè nou fin mete angrè ladan yo, nou wè tout fèy yo vin di, wa di pwoblèm nan se nan angrè a li ye oubyen nan aspesyon nou ba yo a. Ok, non pa w? Non pa m se Dorlys Edouard. Mèsi anpil. N ap mande kanmenm pou yo panse sou pwoblèm peyi an pou nou, paske se kiltivatè nou ye, se nou ki kenbe peyi a kanmenm. Si chak sa nou mete nan plan yo, nan jaden, nan tè yo, yo pèdi, se ke nou p ap reyalize anyen, jenès la ap tonbe pi ba ke jan l ye a. Dakò, mèsi. Mèsi bokou. Li pa montre non, li pa montre, li pa montre. Kote w ap mete?